Mwen pastè TV Jean Baptiste. Jodi a m gon dènye mirak pou m fè sou latè jodi a. Dènye jou, dènye jou Bondye voye m jodi a pou m fè mirak sou latè. Keseswa jenn gason m rankontre, granmoun, sa l te ye, dènye jou. Oh, m te gen nèt mwen, m pa gentan pa wè nan zye. E fò m fè yon som avan m chita. Som 11. Jezi di l pa lwen pou l vini, ann prepare nou. Toujou prepare lavi w avan w mouri, paske li pa lwen pou l retounen. Kenbe fèm pa lage ak lafwa w. Labib ki di nou mezanmi, labib di kenbe fèm pa lage ak lafwa w, Jezi pa lwen pou l retounen. Li voye m pou m bay mesaj, pou m fè mesaj la pase pou li. E m ap fè l pase pou li paske Bondye gran, Bondye pa gen mirak li pa fè. Se yon dènye jou, li voye m jodi a m fè yon mirak pase. E m ap fè l pase paske anpil mirak mwen menm m te fè avan yè. Wi anpil mirak. M retounen yon dènye fwa pou m fè mirak sa a jodi a. M pral fè yon ti chita la. Kenenpòt moun m kwaze la jodi a, m ap fè dènye mirak pou latè ka beni, pou kriminèl yo ka chanje, pou sa k pa bon yo, pou yo ka soti dan lemonn. Paske lèzòm fòkè, lèzòm mechan, lèzòm rayi frè yo, lèzòm meprize frè yo. Antouka, m pral chita, m ap tann kenenpòt moun k ap pase. Pou m fè yon chita. Alelouya, alelouya. Glwa pou ou, Senyè. Alelouya. Sentespri w desann, pa gen sa w pa fè. Liv sa, li di Nouvo Testaman. Sam, Som, Pwovèb yo, se sa l di. Wi, se sa l di. Mwen m kwè nan Bib la. Ok. Jodi a la, m oblije pran lari a la. Lòt jou m te pase nan bòn bò isi a la, m te kwaze yon vye granmoun menn. M tande l ap bay levanjil bay, yo se pastè l ye, l ap bay levanjil bay. Epi kibò l pa janm levanjil vre non, menm Bondye li pa janm sèvi vre non. M nèk wè l ap vini epi m nèk chèche mwen mouton pye mango m kache. Ou l pral bay levanjil la ba mango a. Epi kou m fè sa m lage de kout wòch dèyè l, ha fout li kou, ou tande levanjil li ta pral bay. Jodi a si m ta kwaze a misye gade, monchè, fout, menm konbyen kout bwa fò m ta lage sou misye jodi a si m ta kwaze avè l. Kòm si m pa konn si misye nan zòn nan la jodi a. Toulèka m ap mache kò m la pou m wè si m pa kwaze a misye. Konprann? M ap mache kò m la pou m wè si m pa kwaze a misye. He! Sanble m t ap kwaze a misye ja jodi a. Toulèka kite m konsantre m wè si se pa misye. Ey, jenn bway. Oh! Sa k genyen papa? Ki ou pase konsa? Monchè, m prese la menn. Ou pa konn salye moun? Prese la, m tèlman prese la menn. Te menm nèt mwen m ka pale avè w. Ou pa respekte moun. Tèlman prese la menn. M pa nan fè salye moun non menn. Ou chita nan yon bò raje konsa menn. Monchè, e avè gon jenn gason ki te ban m yon bon wòch, avè l fè kè m kase. Hein! Men yo pa konn kiyès m ye mwen menm. Kote w te ye menm ou menm lè sa a? M pap ba w manti, Bondye voye m vin bay levanjil, vin preche lapè, vin preche lemonn. Vin fè moun yo konprann ke li pa lwen pou l retounen. Gen yon vakabon ki kache sou yon pye mango anlè, ki voye yon wòch, m kouri, ata bib mwen m bliye. Woy, enben w pa t ap bay levanjil. M t ap bay levanjil monchè. Se levanjil w ap bay, nenpòt ti bri pa te ka fè kè w kase jis pou al kouri monchè. M t ap bay levanjil, e sa k vin pase, kè m sote, m sote epi m wè yon mirak eklè k pase, m sote. Monchè m wè w byen prese vre, men m pa konnen jan w ap pale, ou ka konprann bagay la wi. Ou ka konprann bagay la, pase jan w ap pale a, m te prè m te ba w. Men kibò w te ye menm? Kibò w te ye menm lè sa a? Monchè yon bon pye mango m te ye. Koute tenten mesye, koute tenten tenten. Se ou menm ki te anba pye mango a t ap priye a? Genlè se te ou. No, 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 no. Se te ou menm, ou ap ou menm. Se sa m fè a, Bondye pa elimine deba mwen. He tried it. Pastè Som sa m fè avan ya. Oh! M te vle mwen dèmi la pou ou pa konprann. E ou pa pou efase devan m nan. Satan. Satan, Satan. Se pa pou Bondye mwen sa m ta fè wi. Satan. No. byen, granmoun? Sa k gen la menm, gason? An nou poze. Ayayay, ou konnen n ap bwè ti dòk. Ou t ap bay la menm? Api ba m prale la, m prale. Ou konnen. Sanble w sou tou, bay mwen de bò. Non, m pa sou, ou konnen, m pa ka sou, monchè. Sa, sa e pòch sigarèt ou ap fimen, w ap bwè. Ay, ou konnen, gason. Se ou menm k ap byen fè l nèt, wi. Ou konnen, gason. Se granmoun yo k ap byen pase la. Kilè e sou fò fout bòt ou gòch e dwat konsa? Gad bòt ou gòch e dwat. Gòch e dwat? Pou kilè pa. No, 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 no. Anba, e pa anba ou ap desann? Kwaze avèk yon nèg anba la bò. Li l ap bay levanjil. L ap bay levanjil. Levanjil. L ap bay levanjil. Li l ap bay levanjil. Misye rele menm, m pa okipe misye menm. Misye rele pou l met levanjil sou l ap met levanjil sou mwen. Epi gade, lòt jou, pandan m anlè a lòt jou, m al anlè a, nan rak anlè a, m al dèyè kèk mango pou m manje, bagay. Move grangou bare m menm. Epi m moute mango a, men m pa konn si mèt jaden an p ap vin bare m. Kounya la, epi m moute avèk de wòch nan men m bòde. Epi pandan m sou pye mango a, m tande moun nan ap mache ap vini, l ap chante. M konn se kèk vye moun fou. Lè m gade m wè se misye, m tande se levanjil l ap vin bay anba mango a. Kounya epi misye chita anba mango a, mwen sa m gen m fè epi m ranje kò m byen, m ranje kò m byen. M wè l chita anba mango a, yon ti bib nan men l bay, l ap priye. L ap priye, l ap fè lekti. E mwen, m byen. Epi pandan m lage wòch yo atè, biw! Ha fout, misye lage bib la atè, l kouri. Li kouri epi m tande levanjil li t ap vin bay. Ki bò misye? Li kouri epi, wè talè a la, kwè m di w la la, m sot pase m wè misye chita anba a la. Misye anba a? Li chita anba a, misye rele m, misye rele m, li ap ban m levanjil. Kounye a m di misye, mwen e mwen ki te fè w kouri anlè a kout wòch lòt jou a wi. Sa misye? Monchè, m pa pran levanjil non frè, m pa nan levanjil w ap di a menn, m pa pran levanjil. A wi sa m tou file m ale menn. Kounya la anlè a m ap rive la kot patnè a la menn. A enben pa gen chans. Enben, Mwen menm m ap desann. W ap kwaze misye, l ap ba w levanjil la kanmenm. Enben pa gen pwoblèm. Enben pa gen cho non menn. Ok nèg la. Fè pridan. Ok gason. Mwen mwen tanmen sou ka bòt ou gòch e dwat. Nou pa gen pwoblèm non gason. Ok. Wi. King Boy. Oh! Bon, monpè. Sa w ap regle la menm? Men m pa ka konprann ou non, monpè. M gon pwoblèm nan zye, monpè, depi avan yè, m gon pwoblèm nan zye. On bagay enpòtan pou m ta di w la. E sa menm? Sa k pase w la, monpè? Apa w men ba yo gòch e dwat, monpè? Yo pa gòch e dwat, non. Men ou genlè sou nan kleren, monpè. Sou? Ou wè sa a ka fè m sou? Sa a, kisa ou wè sa ka fè pou mwen? O Bondye, Granmèt Papa, o Bondye, kilè w ap beni latè? Kilè w ap delivre pitit ou yo? Mezanmi, gad on monpè, gad kòman n bwè l sou. Gad kòman m met bagay pye l. Kiyès ki sou a, hein? Gad kòman m met bagay pye l. Kiyès ki sou a? Kiyès ki sou a? Mwen. O Bondye, sa pou di, sa pou di, Bondye. E. Sa yo vann chè, wi. Jodi a, m ta vle beni w, m ta vle fè yon som pou ou, wi. Pou m retire w nan bwèt avè. Paske m santi w granmoun tankou. Sa vle di pou retire m nan bwè? Granmoun tankou w pa sipoze. Pou retire m nan labweyay. Wi, m sipoze tire w nan bwè paske ou pa konnen kiyès, ou pa konn kisa m ye? Li pa fasil non. On pastè m ye, Bondye voye m pou m beni. On pastè, vye pastè k ap ede fè vakabon nan peyi a, Se pa mwen. K ap ede mache kouche fidèl yo nan legliz la. Ou tande nèg la gen ti madanm li depi l al nan legliz la, humm, boum, li pèdi ti madanm li. Nan ki legliz ou te pase? Nan ki legliz ou te pase? Mwen m pa bezwen konnen. Ou te wè pastè t ap kouche fidèl? Tout pastè se menm. Tout pastè. Granmoun ou frekan wi. Ou frekan. Tout se menm. Ou frekan, ou vle di m sa tou? Ou vle di m nan kò enfidèl tou? Mwen menm, m pa di w nan, m pa di w ou nan dezòd avèk fidèl yo non. Se granmoun sa ap bwè kleren, granmoun ap ban m sant kleren. Granmoun ap ban m sant kleren. E, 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 kòm pou Bondye m ap beni w. Ou pa dakò m ap ba w lapriyè? Poukisa? E, m ap ba w lapriyè. Ou pa bezwen enkyete w. M gen kleren ansanm avè m. Ou gen kleren. E m gen ti sigarèt la tou. L ap jide m. Non, m ap ba w Non, mèsi. M ap fè som pou ou. M ap fout w yon souflèt wi. W ap ban m kou. Non, pa fè sa non granmoun. M ap priye pou ou, Bondye voye m pou m beni w. Zanmi m, m ap fout w yon souflèt. E, e, depi avan m ap beni moun bò isi a. M ap beni moun. Bondye voye m. E bout semèn mwen sa. Monpè, monpè. Sa monpè ap fè la? M ap fout w yon kout bwa. Monpè, gade, gade, gade. No, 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 no. Zanmi m, pa bezwen. Plis sa. Plis. Li pa gòch li dwat, men ni. Se konsa l pa bon. Èske l pa bon? Èske l pa bon? Oh, he tried it. Zanmi m pa bezwen, m pa bezwen lapriyè. Zanmi, se sa m di, se sa m fèk di w. M pa bezwen lapriyè w. Vakabon sansal. Oh! Fidèl nan legliz yo. Ap fout mache plenn yo. M pa fwenk bezwen lapriyè, se sa m fenk di. Fèb, lestomak mwen fèb, Bondye.